Manzè, si m ta fè 14 fevriye m pa ba l chokola, non sèlman m ap wont, manzè ap wont tou. Paske l gon bann zanmi, l patnè menm zanmi. Ban m di w, ban m di w, fò l konprann ou wi menn. Ou ka ba l lajan, men e pa mennaj li ye, fò l konprann ou monchè. E pa e prestans li m ap jere monchè menn, manzè konnen m ba l lajan menn. M toujou montre l m gen kòb wi menn. E bon pou ou, e pou w bay li. Kè, kisa n ta fè menm? Kisa w ta fè, pa kisa m ta fè non. E, men manzè ap rele m. Mwen avè l la menm. Alo? M anfòm bebe, kijan w ye? Mwen la wi, a, ou pa rele m jodi a, ou jodi 14 fevriye ou pa, ou menm ou pa rele menm, sa k pase, sa k rive? A, ou konnen menm, m anfòm wi, m poze menm, m ta pral rele w wi. Ou ta pral rele m, e depi maten sa ou pa janm rele m? Non, ou konnen, m te gon bagay m t ap regle menn. M ta pral rele w menn. Kijan w ye? Kote w ye la? M pral pase wè w talè konsa la wi. W ap pase wè m? Wi, m lakay la wi. Anben ok cheri, m ap vini talè. Anben ok bebe. Dakò boo. Dakò cheri. Yeah. Monchè men. Talè, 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 eskize. Yo! Al regle menm. Monchè pale vit tande papa nou pou m konn sa pou m fè pou ou. M ap regle yon bagay kay Mandela la menn. N ap pale aprè. Ya. Al gen menm, pale cho. Jodi a e 14 fevriye non. Poukisa? M pa gen kòb pou m achte chokola bay Tefa non menn. Ki bagay chokola misye ap pale la menn? Ou pa wè tradisyon fin ale menn? Kòman tradisyon fin ale a menn? Ki bagay chokola w ap pale la menn? M pale avè w menn. Ou wè pwoblèm lan? Se ke m toujou montre manzè m zuzu, m gen kòb, men kounye a jou a rive m pa gen lajan m achte chokola ba li. A monchè! Chokola ki pou te pral achte ba li? Monchè, kèt mesye. Ban m di w, ban m di w, kisa n ap fè? Kisa w ap fè? Yon bon ide. Achte yon bwit chokola pou 15 goud nan mache a, bouyi A, m pa prese monchè men, kòm yon bèl fanm konsa men m pral ba l yon bwit chokola 15 goud la menm. Zafè w zanmi, men achte chokola ba li, achte chokola. E pa yon ti kòb ou ta prete m menm? M pa gen zanmi, m pa gen. Sa n ap fè menm? Fò n ta kreye yon fason menm pou manzè pa gen kontwòl mwen twòp wi menm. M ta kouri al andeyò. An bagay sa monchè. Ban m di w. Antanke zanmi m frè, m ap ba w yon konsèy. Ok. Men sa w ap fè. Manzè pa di w li pral vin la? Li prèske rive la wi menm. W ap pran pòz ou malad. Ou pa gen bagay sèvyèt blan la? Monchè, e. W ap pran pòz ou malad. M ap pran pòz malad. M pral kouche la, m. Ou pral kouche, w ap kouche sou kabann nan epi w ap tranble, epi e mwen k ap la avè w k ap vide dlo sou tèt ou. A ben ok, bon m kòmanse prepare. Kiyès sa? Rantre. Ah, ou byen vin la wi. Ma ou malad. Talè m chita la n ap bay ti blag nou byen pwòp. Li konsa e maladi k pran l la. Ou konn fèk sot pale avè l la, sa k pase? Ah, m pa konnen non. Oh. M pa konnen. Sa l te genyen menm? E pa tankou anyen l genyen? Li pa gen anyen. Chita m chita la m ap pale avè l. Epi m wè l gon sèl la tranble ki wè l. E m pote l mete l sou kabann nan. Bon, epi depi deyò li e li l genyen non. Bon, m pa konnen. Lopital pou m ta al avè l. Ah! Tèt chaje. Epi gwo jodi 14 fevriye sa e lè sa pou nèg la vin malad? Ah, lè pou l ta bay madanm li ti plezi, fò lè al malad frè. Se chokola a menm, m p manje chokola. Ah bon, ah ou malad nan ki bagay chokola ou te ye la Men non cheri, jodi a 14 fevriye li ye, pa gen bagay sa. Ah, bon ma ou malad. E talè m ap pale avè l, sa l te gentan gen la. Ou pa gen lajan pou sa, pa al achte yon konprime pot pou li pito. Bon ma ou malad e lè sa nan chokola, chokola, chokola. Ah men chokola ladan l tou wi, m pral, m pral. Si w gen lajan, kouri al achte yon konprime pot pou li, pou wè si an atandan n al lopital la avè l. Men ok, m pral achte, m pral achte, m pral achte konprime a epi m ka gad kòman sa ap ye. Ebyen ale. Soti aswè a mwen. Ebyen ale. Jay, ou wè madanm nan ale? Nou pran l. Ah, ok. Nou pran l. Ey, men kite bous li. Ah, oh shit! Nou bon. Sa n ap fè? N ap fè. Monchè kite lajan wi. Li kite lajan nan bous la? Monchè si e pa nou menm pat te menm, m pa t ap janm konn kou sa non papa. Oh! Bon e kolòn mwen, m pa ka kite w tonbe nan tou monchè. Ah ah. Bon e kolòn mwen monchè. Oh, apa m bliye mous mwen? Nou bon sou manzè. Nou bon sou li. Ah, monchè. Nou bon sou li. Sa k ap pase konsa? Sa w gen la, cheri? Sa m gen la? E pa ou k te bouche la talè a? Ah, e poutèt chokola a, ou konnen jodi a 14 fevriye, sa k fè w fè sa? Sonje sa non mon amour. Vagabon. E ou menm ki ban midi a fè m pran kalòt la menm. Mwen menm, m pa avè w zanmi.